M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Ayayay fanatik yo, si nou wè m ap bay tèt mwen pwoblèm, nou konn sa k gen la fanatik yo. Misye m nan gwo pwoblèm la fanatik yo. M te wè yon kòmantè yon fanatik di kwa, kòman fè chak bagay ou genyen fò w al pale l bay fanatik yo. M di monchè e fanatik yo ki fòs mwen, se yo k tout mwen. Pase lè m gen yon pwoblèm se yo menm ki ede m, m pa gen moun ankò. Nou konn sa k gen la? Nou konnen se fèt pa gen travay madanm mwen ki di ah jodi a pa gen tan jodi a la a fò byen flanbe m pou tèlman flanbe m menm kwit pou m tou kwit. M di ebyen oke cheri m pa gen pwoblèm. Kounya la jodi a la a depi nan maten m fin fè manje m manje m byen flanbe madanm mwen. Te kwè lè fini l kouche sou do l di kwa kisa w fè la cheri m di e pa flanbe w te di m flanbe w. Li di konsa ebyen pito te kite m tou kri. Kòman?